batería, digo, yo no sé qué me No, y es que mi hijo salió de primaria, pero ya ves que tienes que ser requisito. ¿Cómo van allá? Para ellos fue como la conclusión de primaria, ¿no? O sea, sexto, primero de secundaria. Haz de cuenta que ellos bien condicionados. Y aparte los maestros agarraron diferente. No, me las cuentan, no, no vamos a ver la nutrición en casa. Así como que, híjole, es que son Están en el Rey. Pero también aquí en Ajá. Y por ejemplo, el inglés sí lo subieron, o sea, ellos Pero la cosa Se, sa se eleksyon nan peyi Meksik w ap gade la, men kijan yo vote nan peyi Meksik. Ay di, e, konsa, eleksyon fèt, moun yo vote, yo mete yon, donk nan, kounye a la moun yo pral depoze bilten vòt la nan bwat la. Se konsa yo fè eleksyon nan peyi Meksik. Kounye a la gen eleksyon, prezidan Meksik la te eli an 2018, gen sa yo rele eleksyon mi manda. Mi manda, eleksyon sa pral pèmèt prezidan an konnen si pèp la apiye pouvwa l la oubyen si pèp la pral sanksyone pouvwa l la. Se vrèman enpòtan anpil, imaj sa yo ke nou ap gade la a, kote yon fanm ki fin vote, kounye a la yo pral mete sa yo rele ank nan men l pou evite fwod nan sa ki gen pou wè avèk eleksyon. Byen, nou ap pran yon poz epi n ap retounen ankò. Eleksyon, se sa ki, se yon bagay ki vrèman enpòtan anpil lè ou ap viv nan yon sistèm demokratik, kote vwa pèp la konte anpil, e sa pèmèt ke kandida yo leve pye yo, e moun ki dirijan yo leve pye yo pou yo pa pèdi eleksyon an. Si yo pa vle pèdi eleksyon an, yo dwe gouvène byen. Eleksyon Meksik se yon eleksyon ki pwòp, ki pwòp anpil li ye. Se yon eleksyon ki yon ti jan demokratik, menm si nan pa janm gen yon eleksyon ki pwòp vre a 100%. Pa gen sa. Ayiti ap toujou gen sistèm kote yo ensite moun yo al vote, e nan fè sa yo rele pwozelitism politik. Men, mwen m kwè a 80, 85% sistèm demokratik meksiken an vrèman pozitif, vrèman bon. Vwala. Byen. Ebyen, ki pati politik nou gen Meksik? Pati politik yo ki pi fò a, se sa k ap dirije kounye a la a, ki rele Morena, epi ou gen lòt pati politik ki te toujou sou pouvwa, se prèske plis pase 80 lane, ki rele PRI, Parti Révolutionnaire Institutionnel. E Morena, kisa Morena vle di? Se Mouvement de Régénération Nationale. Mouvement Régénération Nacional. Vwala. Byen, Morena. Byen, ou gen PRI, ke m deja fin eksplike nou. Apre sa, ou vin gen yon lòt pati ki fò anpil, ki rele PAN. E PAN vle di P, e P es partido, e parti, e A, aksyon, e N, nasyonal. Parti, e Partido de la Acción Nacional. Vwala. Byen, n ap retounen ankò, e mwen envite w gade, n ap retounen ankò, e m ap pran yon poz, epi n ap retounen. La otra, esa, señor, por favor, gracias. ¿Tienes dos? La maestra, verdad, porque yo soy maestra nueva, ya tengo 20 niñitos de 3 años. Gracias, señor. De este lado le entregan su credencial y de este lado la tienen. Gracias. ¿Esa? ¿De qué color es? Esa sí. Ajá, muy bien. Excelente. Esta es la que sigue, por favor. Perfecto. Ahora terminemos con esta. Y le voy a salir en la película. Tú dime. Muy bien, mi amor. Ahora vamos a recoger. Le ayuda, pasas acá y aquí te van a poner un sellito porque votaste muy bien. Sí, ven, mi amor. Voy a tomar tu INE para sellar. Sí, está bien, gracias. ¿Me das permiso? Muy bien. Su pulgar derecho, por favor. Voy a ejercer un poquito de presión. Está bien. Porque si no, no. No marca. No. Ahí quedó. ¿Listo? ¿Tú, mi amor, que te lo ponga? Sí. Fuerte, mi amor. Fuerte, fuerte, fuerte. Apriétalo, apriétalo así, mucha fuerza. Listo, eres una niña muy fuerte. Eso. Muy bien. Muchas gracias. No, ¿de qué? Gracias. Hasta luego. Hasta luego. Hazle así, mi amor. Enséñale tu dedo a la cámara. Ay, zo wè ti pitit la ki monte dwèt li, ki sot vote, menm si se yon vòt senbolik li ye pou li, li kontan, l ap fè fèt ke l sot vote. Non, sa se enpòtan anpil e lè yo inisye timoun yo nan pwosesis sa a pou yo kapab konprann wòl yo nan sosyete a, nan yon sosyete demokratik, ki wòl yo jwe, ki patisipasyon yo nan sistèm demokrasi sa a. Non? Ebyen, sa li enpòtan anpil ke moun yo dwe inisye timoun yo depi yo tou piti nan sa ki gen pou wè avèk eleksyon, nan sa ki gen pou wè avèk demokrasi, pou timoun nan aprann egzèse sitwayen l an èb, pou lè l rive nan laj adilt, pou sa pa fwase li, paske lè l kòmanse depi l piti a, sa vin yon abitid, sa vin rete yon koutim, ebyen, pou l kapab egzèse dwa li lè moman an rive pou l kapab vote nan eleksyon. Byen, sa se eleksyon ki gen pou wè avèk depite, si moun yo, Meksiken yo la ap chwazi depite, Meksiken yo ap chwazi tou senatè, yo ap chwazi gouvènè, e yo ap chwazi mè ki pou kapab dirije yo. Sa se eleksyon mi manda, sa vle di nan mitan manda prezidan an dwe genyen yon eleksyon ki fèt. Eleksyon sa a, li vin sèvi tankou yon evalyasyon pou evalye si pèp la kontan ak fason prezidan an ap dirije. Moun nan vini pou resevwa bilten vòt li, kounye a la li pral vote, vòt la se yon vòt sekrè li ye. Byen. N ap pran yon poz. Ki moun ki dirije eleksyon nan peyi Meksik? Moun ki dirije eleksyon an, e òganizasyon ki dirije eleksyon an rele, se li menm w ap gade anwo a la a, ki rele INE, Instituto Nacional Electoral. I, Institut, N, Nacional, E, Electoral. Se yo menm ki responsab eleksyon nan peyi Meksik. Se yo menm ki responsab pou fè tout pwopagann nèt. Apre sa, ou gen yon lòt sistèm ankò ki rele pouvwa elektoral. Sa vle di si gen yon litij antre de kandida, ou genyen yon enstitisyon ki la legalman pou jije ki moun ki genyen eleksyon. Si yo chwazi, pa gen moun ki kapab, ok, vwala, yo mete, y ap mete yon twou nan kat elektoral la, e sa vle di, moun sa a vote, epi yo mete ank nan men. Se yon sistèm ki gen bon kontwòl. Pa ka gen, li ap yon ti jan difisil pou gen fwod ki fèt nan yon eleksyon konsa. L ap difisil. Nou p ap di ke p ap gen fwod a 100, p ap gen fwod, men 80, 90 pousan pwosesis la bon anpil, anpil, anpil. Li bon anpil, anpil. Wè sa m di w la, si prezidan ki genyen la a ka rive genyen, se paske pwosesis la bon, sinon li pa t ap genyen. Epi tou, bon, antouka, nou va, n a pale ankò, e m ap kontinye swiv pwosesis la, e n ap wè nan yon pwochèn videyo pou nou pale sou eleksyon ki ap fèt nan peyi Meksik jodi a, 6 jen 2021. E bye. M ap di nou ki moun ki genyen e nan vil kote m ye a, nan pi gwo vil yo, m ap retounen pou m di nou e nan yon lòt videyo, m ap di nou ki moun ki genyen eleksyon nan vil kote m ye a. Bye.